Paske si w gen tout tan sa la, w ap simen panik, w ap bay nèg, w ap bay popilasyon an pwoblèm. E ou menm ankò, w ap mete pwen sou bandi pou fè bandi vin pi mechan pou yo riposte avèk lapolis pou bal pa flote yo, ebyen pèp la li menm, y ap pran w kòm konplis. Nou konnen nan zafè konplisite, fò w toujou peye ponyèt kase a. Antouka, nou pral fini, men n ap ba w yon bòn nouvèl ankò. Ebyen, Mike Bello, ke tout moun konnen, se yon jèn antreprenè ayisyen ke m sot pale nou la, li jwenn liberasyon li. Li jwenn liberasyon l aprè ke bandi te fin anlve li nan zòn Dèlma 33. Misye li menm, li jwenn liberasyon l. Pa bliye, men kanmenm ap gen yon sitin k ap fèt selon sa ke enfòmasyon sa n ba w la. Selon Etzer Emile li menm tou nou konnen se yon jèn nan peyi Dayiti ki se ki sot pase la tanke youn nan jèn ki te pli enfliyan yo tou nan ane 2020 an, ebyen misye li menm li mete sou li twite pou fè konnen ke Mike Bello jèn antreprenè sa li jwenn liberasyon l aprè ke ravisè yo jan m sot di nou an te anlve l nan Dèlma 33 e yo ta pral mande yon sòm de 3 milyon dola pou li. Pa bliye Mike Bello se pwofesè an menm tan PDG Solo Group e antreprenè, youn nan jèn gason k ap fè efò, ki t al etidye Taywann, ebyen ki antre Ayiti, ki vin envesti tout avwa li pou l wè omwen si l ka retire de twa jèn nan chomaj ki k ap vale teren nan peyi Dayiti a. Antouka, antouka se byen, ravisè yo bò kote pa yo, yo tande larezon, yo libere jèn antreprenè sa, men travay la poko fini paske zafè dosye kidnapin sa, fò yo fè yon fason kanmenm, pa konnen si se enstans polisyè yo, se yo menm k ap rezoud pwoblèm sa. Men kanmenm nou konnen zafè ensekirite, zafè kidnapin se yon sigarèt ki limen nan de pwent. Antouka, bòn nouvèl, pa bliye nouvèl yo, Mon Kamoun Antwàn, ougan sa, kòmkwa popilasyon nan Estèlen ta akize se li menm ki te ba Odma pwen koulèv la, jwenn lanmò l jodi a, epi Iril Dede, ke ravisè te pran, e antreprenè sa tou li menm, yon chofè bis nan Pòtay Leyogàn, li menm ki te anndan Gran Ravin, misye libere men kanmenm, gon ti kòb ki bay, jan m sot di nou an, gon ti monnen epis ki bay nan brikabrak la. Paske n konnen bagay sa, lè nèg yo pa gen kòb, yo oblije met kò yo deyò pou yo chache moun, pou yo pran nan rabòday, jan n konnen tip kidnapin ki genyen yo. E answit, Mike Bello, PDG Solo Group, antreprenè, pwofesè, li menm li jwenn liberasyon l. Men gen lòt toujou, nou konnen gen lòt ka kidnapin resan la, ke moun sa yo jiskaprezan poko ka jwenn liberasyon yo. Pa bliye w sou Haiti Media One se pi gwo, pi gwo, pi bon medya sou rezo sosyo yo, depi w ret la, ou menm w ap jwenn tout enfòmasyon. Mèsi. Ok, Ayiti, ensekirite. Se konfime, Odma, chef de gang, chef du gang Grand Griffe, est exécuté donc par ses pairs et enterré. Nan kesyon ensekirite nan peyi a, li klè ke, e tout moun rekonèt li, Léon Charles, l'actuel directeur général de la police nationale d'Haïti, li pa vin ranse la. Non, misye voye yon mesaj. Ah non, li klè. Misye voye yon mesaj klè. Léon Charles klè sou kesyon an. Li menm se travay li vin travay. Dayè, fò wè ke li bay yon binga a òganizasyon dwa imen yo. E l di mesye yo, mesye dam yo, kite l travay. Dayè, sa yo konnen an, li menm li konnen l tou. Kote yo ka ale a, li menm tou se la l soti. Donk li klè sou avèk mesye dam dwa imen yo. Léon Charles, li pa vin ranse. Byen ke travay Léon Charles la anpil. Paske dosye kidnapin nan, m pa wè ki lè lapolis pral kapab bay yon solisyon, jwenn yon solisyon avèk kesyon kidnapin nan. Travay la anpil. Kesyon gang yo, jodi a la, il ne fait que commencer. Ok? E maten an, n ap bay yon, n ap rann yon omaj a Jacques Adair. Gen de bon grenn anndan lapolis la wi. Gen de bon grenn anndan lapolis la. Mwen menm se premye fwa m tande yon direktè jeneral ki pran envestiti l kòm direktè depatmantal. Se premye fwa m tande yon direktè depatmantal ki fin pran envestiti l kòm direktè depatmantal. Pandan envestiti l la, l di men sa l pral fè, e kèlke jou aprè, li fè sa l te di l t ap fè yo. E defèt, li bay rezilta. Jodi a, baz Gran Grif an difikilte. Nou te di l deja nan emisyon Maten Deba e sou kesyon Odma a, nou te bay tout presizyon. Nou te di ke Odma pran bal, men kòm li pa ka al lopital, ou ka tande nouvèl lanmò l le pli vit posib. E de fèt, nan aprè midi ou tande ke nouvèl Odma vini e ke Odma pratikman donk kite sa. Ann ale avèk detay yo. Byen antandi, Jean Ismaël Valencien gentan bay detay yo deja, men gen dòt detay ke Brown, Paul Keto. Brown, kòman nou ye? N anfòm, n anfòm, Louko. N ap salye tout sipè branche Maten Deba, espesyalman salitasyon a Josué e Bebe a tou. Nou konnen pawòl Geto li menm se sa l fè. Nou menm nou pa voye moute sa n di al dòmi daplon. E n ap di gran piblik la tou, e vandredi lè m te pale a m te eksplike yo ke Rodma gen 98 pousan chans pou l mouri. Nou te di l, nou te di l, nou te di l. Nou te di l, efektivman, Dans la soirée. apati de 5 è, Odma ale. E ale Odma a se egzekisyon menm pwòp patizan l. Gen moun ki pa konn sa. Egzekisyon, trè byen, wi. Egzekisyon. Pwòp patizan l. Pwòp patizan l. Odma te rive yon kote, doulè a te vrèman atwòs. Li pa ka sipòte. E n ap di ke moun ki egzekite Odma a se monkonpè li, se Luckson. Luckson ki egzekite l. Ki egzekite li. E n ap wè anpil moun doute de lanmò Odma paske yo pa ka wè foto. Nou pral di gran piblik la men sa k pase. Nou konnen nan Latibonit tout moun konnen otè prensipal, gang prensipal la se Odma ke l ye. E apa de Odma nou konnen gen Luckson, gen nou twòp. Non men mwen foto mwen menm, mwen gon foto wi. Bon, ou menm ou ka genyen l, se gran timoun ou ye ou ka genyen l. Ou ka genyen l. Men Luckson pa kite foto Odma pibliye. Menm kote yo egzekite Odma, menm kote yo foure tou pou yo antere l. E m pral di nou tou ke lanmò Odma tou pa yon solisyon nan Latibonit. E nou konnen gen lòt gang ki gentan ranplase Odma. Se klè. E nou pral di w ke Luckson kounye a se li ki otè prensipal, premye chèf gang nan baz Savyen. Nou twòp vin dezyèm, yo vin pran yon twazyèm nèg ki rele Goliath. Enfòmasyon sa se pawòl Geto k bay li, gen moun ki janm konnen l, se nou ki gen enfo sa. Men Goliath pa t mouri non? Non, yon lòt yo rele Goliath. Yon lòt Goliath, ok, se yon lòt Goliath. Ok. Yeah. Sa vle di ke an en mo, pwoblèm ki genyen anndan an, fòk popilasyon an kite lapolis fè travay li pou n pa gen plis kò, plis moun k mouri. Donk se Goliath ki ranplase Odma? Non, pa vre. Se Luckson ki ranplase Odma. Luckson ranplase Odma. Nou twòp vin an dezyèm epi Goliath vin an twazyèm. An twazyèm, wi. Trè byen. Kounye a la w ap wè yè, mesye yo bay yon demonstrasyon, mesye Savyen yo, e mesye Baz Gran Grif yo, w ap wè yo pran yon moun, se tankou se nan yon moul ke yo pase l, lè jan yo rache l. M pa konn si w wè sa. E m poko wè imaj sa. Sa k pase yè a? M ap voye l ba ou. M ap voye l ba ou. E la m ap montre w ke mesye yo la, yo prè pou yo goumen. E sa fè n ap mande popilasyon latibonisyèn nan kite lapolis fè travay li. Paske pa gen non. Donk mesye Savyen yo pran yon moun yè swa, se sa? Yè? Wi, e moulen yo moulen l. Ki moun yo, ki moun li ye? Yon moun ki. Moun nan baz Simepri yo. Yon moun nan baz Simepri, trè byen. Wi. E n ap mande tou ke travay sa yon travay ki fèt, yon gwo travay ki pral fèt nan Latibonit la. Omwen nou pa vle moun ap tiye moun konsa ankò. Trè byen. Sa vle di ke kite lapolis li responsab pou l fè travay li, pou l arete moun, omwen moun ki pou al lajistis, al lajistis, sa k pou libere ka libere. Trè byen. Bon. E nan moman la, mesye yo la, fòk popilasyon Latibonit lan trè siveye yo, paske mesye yo pa nan jwèt, yo konnen y ap mouri, y ap tiye anpil moun tou. Wi, paske la pa gen jwèt la. Pa gen jwèt. Sof ke popilasyon an li menm konnen l an kòlè, men sèl moun pou l kite fè travay li, kite direktè depatmantal Latibonit lan fè travay li. Trè byen. Trè byen. E nan moman sa ke m t ap di, ke Latibonit la toujou li trèman danje paske mesye yo vle revòlte pou Odma. Trè byen. Ok. Mèsi anpil, Brown. Pa gen pwoblèm. Ok. Alò, pa bliye ke yon bagay ki trè enpòtan ke Brown di la. Madam, mesye, pa gen, ou konnen, Maten Deba, nou menm se lenfòmasyon. Pa gen divèsyon nan kesyon Odma. Odma mouri, se fini. Alò, gon lòt vèsyon dè fè, yo ta rakonte ke yo ta, mesye yo ta koupe tèt misye, yo ta antere kò a yon kote, epi tèt la, y al avè l yon lòt kote. Sa se yon lòt vèsyon. Ok? Men pa gen divèsyon nan kesyon Odma, ke misye al Sendomeng, pa gen bagay konsa, misye mouri, se fini. Ok? Donk, baz Gran Grif pran kou, nan moman la, baz Gran Grif an difikilte, e misye yo kanpe min, yo p ap kouri, yo p ap fè bak, yo kanpe pou goumen. Ou konn sa sa pral, ou konn sa sa pral bay? Gen 2 bagay ki pral pase nan peyi a, ki ka pase nan peyi a. Pa bliye Anèl Joseph, teritwa Anèl Joseph se te Vila de Dye. Vin gen pwoblèm nan Vila de Dye, Anèl Joseph travèse lakay li nan Latibonit. E tout nèg ki t avèk li yo, Vila de Dye, travèse avèk li nan Latibonit. Nou sonje panik ke Anèl Joseph te kòmanse bay nan Latibonit. E chak lè lapolis atake Anèl, gen de nèg ki soti Pòtoprens, ke se swa Gran Ravin oubyen Vilaj de Dye, k al ranfòse Arnel nan Latibonit. Paske pa bliye, il y a ce qu'on appelle la fédération des gangs. Gen de moun ki ka petèt pran sa pou yon jwèt, ki pran l pou yon jwèt. Kòmsi federasyon, federe, li pa yon jwèt. Ok? E pa bliye Odma. Mesye Jenèf yo te apwoche Odma, yo te konsidere Odma kòm youn nan yo, kòm un des leurs. Lanmò Odma fè yo mal anpil. E jodi a se Odma, yo konnen demen maten kanmenm li ka yo menm. Mwen te di sa deja nan maten deba. Ou panse ke yo pral kraze bra konsa, epi just kite lapolis vin fè sa li gen pou l fè a? Non, y ap kanpe goumen. Donk pwoblèm nou fèk kòmanse madam mesye. E Odma, ou gade wè, se yon ekip byen òganize. Se pa yon bagay kòmsi konsa konsa non. Yo rapòte ke Odma se li menm ki te pi cool wi nan mitan tout Se misye, jisteman. Se misye ki te pi cool wi. Se misye ki te pi cool. Ok? Se misye ki te pi saj. Paske lòt nèg yo ki vin aprè misye yo se de kriminèl. Nèg sa yo pa jwe. E m sonje depite Fritz Chéry, lè yo te pran depite Fritz Chéry, l ap rakonte pè Maten Datout. Lè l rive nan baz Savyen, Odma vini, Odma pale avè l. Men se pa sa k pwoblèm lan, di m louko pwoblèm mwen pral kòmanse, se lè jeneral la vini. Epi jeneral la pa menm nan griyen dan a misye, l di misye, se aprann ou a lèse 20 000 dola ameriken sou tab la, e ou gen inèdtan pou fè sa, rapid. Epi nèg yo pran Fritz Chéry, yo vire a misye pa dèyè a, y al montre misye yon fòs ki gen ladan l kadav. Epi, pami kadav ki te nan fòs la, gen youn ki potko fin boule. Epi l wè moun nan k ap jigote. Epi nèg yo di misye se la w prale. Epi yo retounen a misye. Donk yo fè yon jwèt psikolojik sou misye. Yo di m Louko, pwoblèm mwen se pa pran m nan non. Se lè m rive devan tou a m ap gade moun sa yo ki poko fin mouri vrèman. Epi k ap mouri nan dife a menm. Donk nèg yo pa jwe. Sa di ke jodi an fò nou fè trè atansyon e lapolis nasyonal Dayiti. Nou pa ka fè bak la non. Paske m p ap ba nou manti, si lapolis fè bak, enben tout moun ap mouri nan Latibonit paske m p ap ba w manti. Si kounye a lapolis ta fè yon ti bak e ke mesye Savyen yo ta envesti wout nasyonal la, yo pran moun, nenpòt moun yo pran yo touye l wi. Paske yo pran kou. Paske Odma mouri e kou Odma fè yo mal anpil. E ou pral wè gen de nèg la nan gang Pòtoprens ki pral rejwenn ekip la nan Latibonit pou vanje Odma. Paske yon bagay ki piti la. Ok, kesyon Odma, nèg ap di w divèsyon, la Sendomeng. Pa gen bagay konsa, pa gen divèsyon nan kesyon Odma. Misye mouri, pwen ba. Misye mouri, se trè. Paske sa Maten Deba konfime enfòmasyon sa. Pa gen dout ladan, paske m wè gen nèg ap fè. Men nèg isi, tèt chaje, mesye. Pou gen nèg jounalis, pou gen sa ap travay. Tande koze, mesye. Gen de nèg kòmsi, bon, kòm mwen m pa ka pale, paske sa lè w tande Louko Désir te di. Ou konprann? Bon, kòm m konnen do m bon, do m bon pou sa tou. Ok? Nou konn sa deja. Men vrèman, gen de bagay w ap tande nan peyi sa a, ou wè de nèg k ap di a bouch yo. Tèt chaje. Antouka, n ap pran poz, n ap tounen.